gouvènman an. Semèn sa a, peyi Dayiti ap akeyi retrèt ministeryèl gwoup G7 plis. Gwoup G7 plis lan, se gwoup de peyi ke yo di ki pi frajil sou planèt la. Frajil sou le plan ekonomik, frajil sou le plan alimantè, frajil sou le plan sekiritè. Ebyen, retrèt sa a, li se fwi kowoperasyon entènasyonal peyi Dayiti. Sa vle di ke diplomasi nou an, li reprann plas li sou sèn entènasyonal la. It takes leadership from within each country and all of us working together to support these priorities. That's why the United States is proud to be a partner and champion of your work. Delivering better results to enable peaceful and prosperous countries is central to our foreign policy and humanitarian priorities. We also must work to include society's most marginalized groups, especially women and girls. Bring together civil society and government to promote a more inclusive set of processes. If we promote these ideals and harness the opportunities presented by this New Deal, we can create lasting change for these 1.5 billion people. So thank you. Thank you for being agents of change in your communities and countries, and know that the United States will be your partner as you move forward. Gwoup G7 plis lan, ebyen, se reyinyon plizyè peyi. Sa ki genyen kòm patikilarite nan gwoup G7 plis lan, se ke peyi sa yo ki reyini ansanm lan, se de peyi ki gen pwoblèm. Se de peyi ki swa an konfli ou swa ki fenk sòti nan yon konfli. Sa fè ke peyi sa yo, yo frajil sou le plan ekonomik, sou le plan sekiritè e sou le plan estriktirèl. Enstitisyon yo fèb. Peyi sa yo, yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab pataje eksperyans yo, pou yo kapab pataje eta ke yo ladann nan, pou yo kapab wè kouman yo kapab jwenn solisyon, kouman ke yo kapab mete tèt yo ansanm, kouman yo kapab mete aksyon yo ansanm pou yo kapab fè fas a pwoblèm ke yo menm yo ap sibi nan mitan popilasyon yo. Sa fè ke, jounen jodi a, nan peyi Dayiti, genyen reyinyon peyi sa yo, retrèt ministeryèl gwoup G7 plis lan. Son Ekselans Laurent Lamothe, nan okazyon sa a, te resevwa Son Ekselans Xanana Gusmao, ki se premye minis peyi Timò Oryantal, ki te vin nan peyi Dayiti e ki te fè yon seyans de travay avèk premye minis pa nou an. This first contact will be for us historical because Premye kontak sa a, kite m di nou, se yon kontak pou nou menm, li istorik. Because after going to the Museum of the Heroes of the country, we were very impressive. We were very impressed by your history. Paske kite m di nou bagay, apre nou fin antre nan mitan MUPANAH, nou vizite MUPANAH a, istwa peyi Dayiti a fè yon trè, trè gwo enpresyon sou nou. The ancestors fought alone and free the country. Now, Lese m di nou, sa m konprann, se ke zansèt nou yo, yo leve kanpe pou kont yo, yo fè batay lendepandans lan pou kont yo, yo libere peyi a. Now we are together to fight together. Men kounye an, nou la ansanm pou nou goumen ansanm. Against poverty. Kont lapovrete. Against disease. Kont maladi. Against everything that cause suffering to the people. Kont kèlkanswa bagay ki lakòz soufrans pou pèp ayisyen an. Retrèt ministeryèl sa ki ap fèt nan peyi Dayiti jounen jodi a de gwoup G7 plis la, li genyen pou objektif pou ke peyi sa yo chita ansanm pou yo pataje eksperyans yo. Men sitou, li genyen pou yo kapab chita, pou yo kapab wè kouman, ki mannyè yo pral patisipe nan New Deal ke peyi oksidanto yo, sa nou rele gwo peyi yo, peyi donatè yo, ap ofri yo. Kòman èske peyi sa yo kapab ofri yo èd la, men sitou ede yo pou yo kapab amelyore kondisyon lavi lakay yo, ede yo pou yo kapab amelyore enfrastrikti. enfrastrikti yo, ede yo pou yo kapab amelyore enstitisyon yo. Sa vle di kisa? Jan nou menm nou konn di l an kreyòl la, pèmèt ke yo menm yo konn peche olye ke a chak fwa pou yo ba yo yon pwason. Premye minis Laurent Salvador Lamothe, li menm, li fè li pòt pawòl de gwoup G7 plis lan pou li kapab mande peyi donatè yo pou ke èd la ke y ap ofri peyi sa yo ki swadizan de peyi frajil, ke èd sa a se yon motè de devlopman de peyi sa yo ke l ye, olye ke se yon bagay ki pou vin etoufe estrikti lokal yo. L'intégration qu'apporte le G7 plus montre que les peuples vivant des situations similaires doivent s'unir pour mieux avancer. Le New Deal est un concept de gestion des stratégies communes. Is a way of sharing and setting up new ways of leading aid and managing aid. And it goes to the core of development efforts. Democratically elected governments who have a legitimate popular mandate know the real priorities and need of their country. And that priority should be the one driving development efforts. Therefore, receiving the aid should be done in a transparent way and working transparently with donors to achieve the priorities. The New Deal can go even further, with revenues and services section as the core. Revenue is a critical factor to reduce the type of total dependency on foreign assistance to one of partial takeover by the government. When President Martelly came into office, he had a big promise: put all the children of Haiti in school for free. And as you know, we're a nation of 10 million, and 2.5 million school children are in the age of primary school. The challenge was huge. Haiti did not have the traction to depend on the international foreign assistance in order to subsidize the schools for the children. So the president has instituted a surcharge on foreign remittance, on foreign transfers. That surcharge, along with the surcharge on the telephone calls coming to Haiti, has enabled us to today subsidize 1,287,214 students in school that are going for free. It also enabled us to provide free transportation systems for those school children. Après les événements terribles que la République d'Haïti vient de traverser, avec un cyclone, avec une tempête, juste après la tempête, des inondations, dans l'espace de 30 jours, nous comprenons mieux que quiconque et plus que jamais l'importance de s'unir, d'unir nos forces pour le combat contre la fragilité et le combat pour la restauration de notre résilience aux chocs extérieurs. L'aide internationale ne doit en aucun cas étouffer les initiatives nationales et locales, mais plutôt les libérer. L'assistance ne se réduit pas à dupliquer de soi-disant bonnes pratiques plaquées sans prendre en compte les dimensions culturelles et historiques de nos États. Sans doute, aujourd'hui fragiles, mais non dénuées d'expérience et de savoir-faire. Avèk gwoup G7 plis la, genyen yon lòt ide, genyen yon lòt kouran politik ki ap veyikile nan mitan peyi swadizan peyi frajil yo, swadizan ti peyi yo. Ebyen, gwoup sa a pwouve ke ti peyi yo, peyi ki pa gen kòb yo, peyi ki pa gen mwayen pou yo kapab bay popilasyon yo manje, yo kapab ini yo, menm si yo nan mizè, yo kapab pran egzanp de mizè sa a, yo kapab pran egzanp de enstitisyon yo ki frajil pou yo kapab ranfòse l. E sa sèlman yo bezwen, yo bezwen ke kominote entènasyonal la, gwo peyi yo, kòm Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, Langletè, peyi sa yo ki fè pati de peyi ki genyen resous planèt la nan men yo, ede yo avanse sou plan sa a. N ap salye reyalizatè nou, Régis Daniel, se te Jounen Gouvènman.